Di m konsa, fòk mwen pridan, m t ap vin nan maten wi. Johnny di m konsa, fòk mwen pridan. Men frè m t ap pale, te gen frè m ki te la tou. Paske li di m sou telefòn frè m mwen te rele Johnny. Johnny di m konsa, fòk mwen pridan, m te sipoze fè sa, m te sipoze tepe w wi Johnny. Gen anpil bagay si m te tepe w, jounen jodi a ou pa t, ou wè kounye a pou le moman la, ou pa t ap gen figi pou pale. Ou konn sa k fè ou pa t ap gen figi pou pale? Paske yon vrè moun pa fè moun bagay abi, bagay mal, bay vouk sal. Ou te ka fè m tout bagay, ou pa te ka pran imaj mwen pou detwi m konsa. Pandansetan, talè wi, Dega. Pandansetan, mwen gen manman m, gade manman m, manman m se yon granmoun li ye, mouri l pral mouri. Pou pran m, pou sal mwen. Ou pa panse demen si Dye ve kisa m ka itil manman m. M ka kriye tou. Pandansetan manman m gen nou 6 e nou menm non m pap kriye pou ou. M pap kriye pou ou. M kriye pou ou twòp. M pap kriye pou ou. E pou sa k fè fò m al dcpj avè w. M pap kriye pou ou.